musique en sourdine tout bas, trop bête, on ne sait pas s'il sonnait, si je n'entendais pas cette voix. En attendant, c'est pas. Ok, e bon, mwen di nou mèsi paske nou prezan. E nou gen plizyè bagay ki prime nou, plizyè bagay ki aktive nan nou ki fè ke jodi a nou kapab eksprime kontantman nou avèk tout enèji ke nou genyen pou ke nou pale de plizyè bagay. Nou gon bagay ki enpòtan, ki enteresan ke nou dwe gade aswè a ki kapab mennen nou vè la pozitivite anndan yon relasyon, ki ka mennen yon stabilite, ki ka mennen yon koneksyon ke nou pa te espere. E se bagay ki senp ke m vle nou tire atansyon n sou li, kapab ede nou, itil nou anpil. Ok? M vle n tande byen sa ki enpòtan konsa ke petèt anpil moun e wè l on jan oubyen yo pa vle kòmsi aktive yo nan plizyè sik enèji e nan plizyè espas avèk madanm yo, mari yo, mennaj yo e pou yo jere yon pakou m kapab di ki enpòtan. Ok. Kisa ki gen anndan yon relasyon ki kapab fè w pi zanmi mennaj ou? Kapab fè w avè l viv pi byen? Kapab fè ou menm avè l. Paske sa n ap di la yo se yon ansanm de eksperyans tou ke m fè. Gen yon bagay ki enpòtan nan relasyon an ke nou menm nou pa janm fè. Ayisyen pa janm pale kreyòl anndan relasyon yo. Ok, ou mèt wè nèg la ap pale tout bagay, men li pa pale kreyòl vre. Esansyèl sa pou l pale kreyòl nan yo, li pa pale kreyòl la. Ok? Si w gen yon moun ou renmen avè l, pa egzanp, ou gen yon moun se mennaj ou li ye. Pa egzanp, se yon moun ki konekte avè w, ki soude avè w, e se zanmi w, ou ka pale kreyòl avè l. E m poko konnen yon relasyon ki yo pale bon kreyòl la ladan l, moun yo pale kreyòl la ladan l pou tande relasyon sa kraze pou jwèt. Kit li te madanm, kit li te mari, kit li te nenpòt sa l te ka ye a. Egzanp, si w ap di sèks, se fransè. Ou di l an kreyòl. Ok? Si w ta ap di mennaj ou, pa egzanp, ou anvi pase yon moman avèk li, e nou pa ka lage l nenpòt jan, ou konnen. Si w ta vle di l, di l sa, w ap di l li an kreyòl. Ou wè la? Pafwa l ap sezi, pafwa w ka wè l. Epi sa se yon bagay k ap make l. Ok? Donk ki vin fè ke relasyon nou ka, nou ka wè nou tonbe nan yon twou. Ok? Nou ka wè nou tonbe nan yon twou e ki kapab pa itil nou. Ok? Lè w gen mennaj ou, ou gen yon mennaj ki se yon moun ki aktive l avèk yon, ki aktive l avèk yon ansanm de enèji ki mete l nan yon liy dwat avèk ou pou l viv. Dèfwa, renmen an pa ekilibre, mennaj gason an renmen, fi a pa renmen, oubyen fi a renmen, gason an pa renmen. Se pa tout tan, tout fwa ou gen yon moun ki nan vi w, epi li renmen avè w. Ou ka renmen avè l, li pa renmen avè w. Ok? Ou ka gen yon moun li nan vi w, n ap viv. Men se ou, se ou, se ou ki renmen avè l. Li menm li pa renmen avè w. Paske l toujou ap mete enposib. Tout bagay enposib pou li, li pa vle fè anyen. Paske moun ki renmen w lan, depi gen yon bagay ki pase deja, yon bagay ki fèt, l ap toujou vle gen yon koneksyon, wi, ki fèt antre nou. Ok? Ok? Donk, jodi an, nou ta sanse mande a popilasyon an pou ke yo jere yon kesyon nan sa nou rele yon ansanm de abitid ki tou senp, ou kapab mennaj ou, ki ka jere relasyon an pi byen e ki ka fè nou gon koneksyon dirèk. Mwen, a plizyè repriz, mwen viv bagay sa yo, e m byen viv yo, e finalman, yo pote fwi. Ou gen madanm ou nan kay avèk ou. Gen gason, se lè fi a an sèvyèt yo renmen l, yo pi renmen l, paske chak fwa, nan sa k rele abiman, on fi, gen chak modèl abiman ou gen, gen gason ki renmen modèl sa. Sa vle di, ou poko teste mennaj ou, madanm ou, mari w pou konnen ki modèl abiman l pi renmen. Èske se lè w an sèvyèt? Kòm se pa abiman sèvyèt ye, se yon bagay ou mete sou ou, sof pou al benyen, sof pou ou met rad sou ou, sof pou chanje yon rad sou ou, wi. Donk sa se, sa poko abiman. Men èske se konsa mennaj ou renmen w? Èske se konsa mari w renmen w? Èske se konsa madanm ou renmen w? Sa se yon bagay pou kesyone. E fò w fè efò pou w chache konnen sa. Lòt bagay ankò ki enteresan, èske lè w anndan chanm ou, kijan pou w mete w pou mari w renmen w? Youn nan bagay ki nesesè, ki enteresan pou nou konnen, gon bagay ki rele jòf anndan yon relasyon. Sa li konte amò. Ok, pa egzanp, w avèk mari w anndan kay la, epi gon moman k rive, fò l vin jwenn ou yon jan l pa t abitye vin jwenn ou konsa. E pafwa, anndan relasyon an, gason gon bagay ke yo genyen nan yo, pafwa yo renmen lè fi a. Pa egzanp, yo renmen fi ki cho. Majorite gason renmen fi ki cho. Yo pa renmen fi a pou l twò frèt. Ou li pa vle sou, li pa renmen sou sa, non. Gason renmen pou fi a. Pafwa se li pou ap di a, m pa, je ne peux pas. M pa kapab cheri. Ann fon poze. Non. Pou ou menm toujou sou sa. Lòt bagay ankò, evite limit. Pa egzanp, pou w gon limit, gen bagay ou pa ka fè pou mennaj ou. An nou bat pou nou evite sa. Gen bagay ou pa ka fè pou mari w, ou pa ka fè pou madanm ou. An nou limite. Lanmou pa dwe gen limit ladan l. E wè tout gason, li gen anpil gason ki di ke yo pa kapab, ou yo pa ka fè kite fi a. Pa egzanp, yo gon fi, yo gon bagay y ap sere. Pafwa fi a, li konn marye, l gen 10 an, mari a poko janm ka wè kò l vre. Li toujou gon bagay l ap sere. Ebyen, lè l kwaze avèk yon ti limena lari an, w ap pèdi l. Pa gen lechwa non. Lè l resi kwaze avèk yon moun ki se yon limena, oubyen ki se yon moun ki ka ba l tout bagay, ki ka fè tout bagay pou li je fèmen, w ap pèdi l. Mwen menm, m konn souvan ap reflechi. Se pa tout fwa non gason ba yon fi zoklo, se li k ba l zoklo a. Se li k vle. Paske gon bagay li pa jwenn nan ou. Pafwa l renmen w anpil wi. Men gon bagay ki manke la. Sa l pa jwenn li. Epi l rale kò l. E se pa tout fwa tou yon fi ba yon gason zoklo. Se paske li se yon moun ki pa bon, ki sesi sela. Li gon sitiyasyon l ap travèse anndan relasyon yo. E sa k fè, a chak fwa m twouve yon ka kote ke moun yo di m, Nèdji, mwen, m gen sesi, m gen sela, gen moun k ap sesi sela nan relasyon an, gen moun k ap kwèdèk, k ap bannanèt. M di, hey, atansyon. M poze moun nan anpil kesyon pou m mande l kisa l genyen, èske pa konn gen ti mekontan, èske pa konn gen ti fache, pa konn gen. Paske fò w konnen yo. Paske relasyon pa gen jwèt, pa renmen pa gen jwèt ladan l. Depi w renmen, se renmen w renmen. Depi w marye tou marye. E m ap di sa, m ap redi l ankò. Sa fè m mal pou yon ekip jèn timoun, mwen wè ki poko gen matirite, epi ki renmen. Yo gen pou yo pa janm ka aprann lekòl, yo gen pou yo pa janm ka kenbe anyen nan memwa yo, paske renmen an p ap ka fèt san w pa byen teni kont de sa w ap fè a, san w pa konnen l. Wè bagay la fò w gen tan. Ou gen yon fi w avè l, ou pa gen tan, ou tande gen yon ti mennaj sou ou, w ap pral di l move moun, ou pa ba l tan. M te gen yon ti fi m te renmen avè l nan peyi m. Pandan m renmen avè l, epi gen bagay m toujou di m p ap fè. Oke? Gen bagay m di m p ap fè nan lanmou. M ap di l yon fason pou n konprann, toujou di m p ap met bouch mwen la, m pa pral fè bagay konsa. Oke? Epi li menm li pa gen pwoblèm pou l fè tout sa m vle. Tout sa m vle. Epi mwen menm m gen, sa ki pi difisil nan lanmou an, sa ki pi difisil pou fi fè a, se li ki pwen sansib mwen. Se sa, e se la m diferan. E pa yon nèg yon fi pral manyen konsa w fè l tonbe, pap padap. Kote k pi difisil, sa k pi difisil pou fè anndan lanmou an, se li ki pwen sansib mwen. Kounye an, epi, pandan m gen bagay m pa vle fè, epi ti pitit la ap gade videyo, li souvan ap gade videyo, li wè tout blan yo ap fè l. Li gade videyo ayisyen tou, li wè y ap fè l. E sa k fè w avèk telefòn Android sa ki gen la, ou pa ka gen fake mennaj. Ou pa ka gen fake madanm, y ap kenbe w. Ou pa ka gen fake mari. Depi w se yon fake madan, depi w se yon fake mari, madanm ou ap pran lòt moun. E fò l ta byen respekte tèt li pou l ta bouche tou nen l, li bwè dlo a jan li a. Depi w se yon fake mari, depi w se yon fake madanm, mari w ap pran lòt moun deyò. Depi tou ou se yon fake jènjan, ou se yon fake flannè, mennaj ou ap pran lòt gason. Depi ou se yon fake demwazèl, ou se yon foli demwazèl ou gen, madanm ou e mennaj ou ap pran lòt moun. W ap sezi wè nèg la gon ekip fi. Gen gason ki gon espri chanèl nan yo menm, yo pa ka gon sèl fi. E sa m wè sa avèk plizyè moun deja, plizyè gwo zanmi ke m gen, ki m wè sa, m wè l. Jodi an, anpil moun ka panse ke fè renmen se yon bagay ki ou leve maten an la epi ou fè yon rèv ou fè renmen demen maten. Se yon bagay ki ka fè w ere, yon bagay ki ka fè w malere. Li ka fè w byen, li ka fè w pa janm byen. Lè w fè renmen pou jwèt, oubyen paske w anvi fè l. Mwen menm, m panse ke da selon lalwa, yon timoun ta sipoze renmen anwo 18 an. Men, pa kont, mwen menm nan lwa pa m nan, m pa mete, se pa sa m mete ki prime m, e pa sa ki priyorite pou mwen ankò. Se pa laj la ankò, se èske w gen matirite, èske w ka jere sa w fè a, èske w konnen sa w fè a ou menm. Ok? On moun ki renmen avèk on timoun ki poko gen laj. Se me wou me sèkèy ou, me wou me kondane nan prizon, me wou me tout bagay. Me wou me tout bagay. Ok? Paske gen de sitiyasyon w tonbe ladann, tifi a pap ka, l ap twò minim. Paske paran, imajine w, on paran ba on timoun avèk on gason ki gen plis ke laj li, epi timoun nan son minè, li poko gen laj. Li pap gen dwa, li pap ka aji nan tribinal la, paske li poko granmoun. Tout ou poko gen 18 an, gon paran k ap deside pou ou. Donk lè sa, paran ka pran desizyon fè w sa l vle. Sa se yonn. Lòt bagay ankò ki vrèman esansyèl pou nou touche nan emisyon aswè a, nou di li deja, se ou renmen avèk yon gason, ou chèche konnen pwen sansib li. Ok. Ki kote sou manyen l? Paske sa k pase, ou ka fè 2 jou ap fè lanmou ou pa janm satisfè wi. 2 jou wi. Paske l gon bouton volim. Li gon bouton volim. E finalman bouton volim sa a, se yon bouton ki kapab monte volim nan e li ka desann li. Si gason an, ou manyen bouton volim nan, se desann ou desann li, l ap desann. Ok? Li gen fi ou ka fè jounen ap fè lanmou avè l, epi lè l lakay li ou pa regle anyen. Paske l pa renmen w. Oubyen ou pa janm touche pwen sansib li. Epi gon bagay tou ki enpòtan, li gen moun ki di, ki di pou satisfè nan lanmou. Yo trè di. Trè difisil, gon bagay ki senp. Ou fè kantite lanmou avan w rive nan lòt pi gwo bagay avèk li. E lè sa, w ap finalman wè li gen bagay ke li kòmanse update nan yo. Kisa k pase? Si ou gen mennaj ou, pa egzanp, ou gen yon fi ke w renmen avèk li. Epi, ou pral rankontre l pou la premyè fwa. Ou wè premye fwa a, depi w gon fi ou fenk renmen avè l, tout sa w pral fè fòk ou bat pou l reyisi. Gen moun ki di aswè nou double Nèdjy Love. Bonswa avèk Wisly depi Mayisad ok. Tout sa wap fè anndan yon relasyon, tout sa wap fè pandan w fenk renmen avè l, li sinifi ke sa wap fè a, li sòti, li pete plafon. Ok? Li sòti deyò. E finalman, lè l sòti deyò, e l ap gen plizyè aspè ki kapab mennen vi, mennen yon fòt konsantrasyon nan nou menm e ki kapab fè ou avèk moun nan nou fè chemen an. Men kòm gen gason ki panse yo se gwo tomak, yo se gwo towo yo ye, yo renmen, yo pa konn kòman pou yo pale avèk moun, yo pa konn kòman pou yo eksprime yo. Yo konprann ke timoun moun nan depi ou renmen avèk moun nan, moun nan se timoun li, ou ka di l sa ou vle. Non, fi pa fonksyone konsa. Fi pa fonksyone konsa. Yon fi se yon moun ki yon moun espesyal. Fi ki fi a menm se yon moun espesyal ke Bondye fè. Ok, ou pa ka di l, ou pa ka fè l nenpòt bagay. E gen fi, e sa k fè mwen menm, youn nan bagay ke m ap di jodi a, m vle nou pran plim nou pou nou make sa. Make l kounye a, pran plim nou. Pran plim nou ak kaye nou pou nou make l. Nou pa ka nan jwèt avèk sa. Sa m pral di la, l merite pou gen plim ou avèk kaye ou nan men w. Ok? Pran plim ou avèk kaye ou pou make sa. Ok? Ok, m panse nou kòrèk. Ebyen, men kisa m vle nou fè.